M ap eksplike yon kouzin mwen kòman madanm mwen ap soufri de yon doulè atwòs depi lè l fin fè sezaryèn nan. Menm kote a l tou ban m plant sa ki rele chòche pou m al fè yon remèd. M pa bay nou manti depi nan premye pase a, nou jwenn yon rezilta efikas. M tou di tèt mwen yon plant konsa m pa ka pa gen l plante nan lakou m. Pandan m nan zòn nan, m gade m wè m gen yon seri de ti pye mang la k ap grandi ki bezwen anpil pwoteksyon. M tou pwofite mete tè nan dèyè ti pye mang lan pou rasin nan ka jwenn kote pou l layite l. Pou jan m renmen manje mango mesye, m gen anpil enterè pou m ta pwoteje ti pye mang doudou sa. Ti grap sa m ap rive sou ou. Depi lè ti pye bannann sa yo fin plante a, m abandone yo, tèlman m pa gen tan. M pwofite de jodi a la pou m fè yon netwayaj nan yo. Men kòman yo vin ye. Yo vrèman te bezwen sa paske gen ti travay ki t ap fèt nan kay la, bout blòk, viraje, monte. Sensèman, ti pye bannann yo te byen bezwen ti netwayaj sa pou yo plizoumwen respire. Gade bote lanati non mesye. Espès papiyon sa, m wè se li k domine zòn kote m nan. M tèlman t ap apwoche l, li retire kò l. A m brake sou Mimi. Mimi di a monchè, ou pa t ban m kat envitasyon, babay. Erezman m chaje bèt nan lakou m. An pasan, ki non bèl ti bèt sa? Kite repons lan pou nou nan espas kòmantè a. Sa s on rakèt plat m gen nan lakou a, bò kote l m gon bèl pye seriz la m ap karese. Nan zafè plant, ou gentan konnen pye lalwa li se pa ka pa la. Epi me djaz la, men peye pote a, pye doliv la papa. Mwen m chape poul mwen, m kite nou ak abèy sa yo, n a veye nou sèlman pou yo pa mòde nou.